Hey guys, byenvini sou chanèl lan. Jodi a m vin ansanm avèk ti videyo sa pou nou. Jodi a m pral montre nou kijan mwen penyen ti pitit fi mwen an ki genyen 2 zan ansanm avèk madyòk. Avan n kòmanse, m ap di nou tout mèsi. Mèsi a chak grenn nan nou ki toujou rete branche ansanm avè m, ki la ansanm avè m, k ap grandi ansanm avè m. Mèsi. So, si toutfwa w renmen sa w pral gade an guys, pa bliye ban m yon like, kite yon ti kòmantè pou mwen, ok guys? So, pou n te kòmanse guys, cheve Brianna te lave depi nan jou avan, ok, cheve l te lave epi yo te trese. So, m te kòmanse ap separe yo, paske pandan ke mwen ap separe yo, m di konsa, ok, kite m rekòde pou m ka montre nou kijan mwen penyen cheve l. So, la se separe m ap try pou m separe cheve a, m ap try pou m separe yo byen byen. Pou m ba li yon bon, bon, bon jan separe, ok. So la, mwen fin separe yo, mwen, jan m te vle l lan, mwen separe l jan m te vle l lan. So, m pran l, m mete devan nan ponytail. Sa m montre nou an la, se yon edge control. Mwen pran, mwen pase nan po tèt li pou ka fè cheve li byen kouche. Pou lè m pral separe yo pou m pa genyen pwoblèm. Ok, so m pase l nan tout dèyè yo, m pase l nan tout tras cheve an. Epi, m pran peny lan, mwen ale, mwen lisse cheve an. Mwen pase peny lan nan cheve an pou yo ka kouche. So, m kòmanse ap separe dèyè yo. M separe dèyè yo. Bon, pou byen di nou guys, m te vle fè yo pi piti. Men pwoblèm ki vin rive, ti dam, ti pitit sa n ap gade la, se kouzin Brianna ki vin wè Brianna. So, Brianna gentan pa sou penyen ankò, li bezwen pou l al jwe. Ok, so m deside, kòm yo te gentan detrese, m deside pou m fè yo nan gwosè sa yo, ok. So, n ap gade la, mwen pran lastik. Lastik sa yo, guys, se lastik ki, kòman m te ka eksplike sa? Yo lastik, men se pa lastik kòmsi ki ap fè cheve pitit ou mal. Gen lastik ki kite yon pakèt ti bagay blan nan cheve timoun nan aprè. Lastik sa yo se bon lastik yo ye, ke yo fèt pou cheve timoun. So, m kontinye ap separe dèyè an, m ap separe. Bon, pou byen di nou guys, m pa t gen okenn ide, like, jan m te vle fè cheve an. M jis ap separe cheve an konsa. A chak fwa m pral fè cheve Brianna, m pa gen yon ide kòman m pral fè yo. M jis pran l epi m fè cheve li, ok? So, mwen ap separe dèyè an, m pran bwòs lan pou m rale cheve an, mwen rale cheve an paske peny lan ka fè cheve timoun nan mal, espesyalman ti peny sa yo ka fè cheve timoun nan mal. So, m pran bwòs lan pito. So, m pran ti edge control, mwen ap control, mwen ap pase sou cheve a, sorry. M ap pase sou li epi kounye a pou l ka byen kouche. Epi mwen pran yon elastik, mwen sekire cheve a. So, aprè, lè m fin fè tout dèyè an, se konsa l sanble, guys. Konsa li sanble, ok? So, devan m poko manyen, devan m poko gen okenn ide kijan m pral fè devan, ok? So, mwen pran yon barèt, mwen take cheve a. Pwodui sa nou wè la, se yon pwodui ki bon anpil. Brianna use li anpil, mwen use li nan cheve m tou. Ok? So, sa m pral fè la, m pral pran li, m pral aplike l nan pwent cheve a. Paske ou konnen, jan de kout peny sa yo, se kout peny ki ka dire timoun nan, like, yon semèn a 10 jou konsa, ok? So, m make sure m pase yon bagay nan pwent cheve an pou cheve an ka rete li, pou li kòman yo di sa? Moisturize. Pou ke cheve an ka an sante, ok? So, mwen pran, mwen pase li, epi mwen trese yo. So, aprè m fin trese yo, m kòmanse mete madyòk nan cheve an, ok? So, se konsa m te vle mete yo. Paske li gen plizyè koulè madyòk. So, se konsa m te vle fè li. So guys, m p ap kontinye pale plis. Rete branche pou nou wè kijan sa sòti, ok? So, rete gade pou nou wè, alright? Ok, so, la, lè m fin penyen tout dèyè an, epi m vin deside pou m fè devan yo ti kouri ale dèyè. So, sa m ap fè la, mwen pran menm edge lan, edge control an, mwen pase li nan devan cheve a, epi mwen pran peny lan, m ap kouche tout ti devan tèt li, epi m kòmanse ap separe pou m fè devan. Brianna se yon bon timoun li ye. li pa pè peny. Men pwoblèm ki rive, piske ti kouzen, ti kouzin li yo te vini, so li sou jwe. Li bezwen ale pou li al jwe, ok? Men li pa janm ban m pwoblèm lè m ap penyen li. Li toujou rete, depi li jwenn yon bagay l ap gade, li jwenn ti snack li, li manje, li toujou rete epi l penyen. Nou k ap gade vizaj li la, m pa sere yo, yo pa fè l mal, li jis chita nòmal, li ap penyen, ok? So, m te deside fè devan yo ti kouri ale. Se konsa m te fè ti kouri a nan tèt li. Bon, li te kòmanse fatige, li pa t menm vle rete paske li te bezwen al jwe. So, apre sa, mwen te pran yon ti break. Mwen ba li yon bagay epi l manje. Nou ka ap gade la, li ap bwè ji. Mwen ba li yon bagay epi l manje, epi nou kontinye. Ok? M t ap di nou oparavan, guys, m pa t gen okenn ide jan m te vle penyen l, ok? So, m jis, m ap fè chema, m ap trese, m ap fè chema, m ap trese. Li jis, pandan m ap fè cheve l lan, epi ide yo ap monte nan tèt mwen, m pa t gen yon fason, like, m te di, ok, sa se yon fason m pral fè cheve li, non. M jis ap trase epi trese, trase, trese. Ti kouzin li avèk ti kouzin yo tout te vini la. So, manzè pa t ka tann pou li fini pou l te ka al jwe ansanm avèk yo. So, lè m fini pati sa la, epi m te kontinye ap mete mazyòk yo ladan. Se konsa. So, guys, rete branche pou nou ka wè kijan pati final lan ye, ok? Wè, li rete byen, byen pezib. Li rete byen dousman pou l fè cheve. Li pa pè peny. Cheve li vrèman long tou. M pran swen cheve l nòmal, menm jan m pran swen cheve pa m. Li rete nòmal. La, li te kòmanse fatige, epi m pran l mete l kouche sou mwen, m ap fè ti dodine l. M ap dodine l tankou se yon ti bebe. Apre sa, nou retounen back nan cheve a. So guys, apre m te fin fè lòt bò an, se konsa cheve a te sanble. Se konsa l te sanble. So nou te tou mete rad, nou te fè ti sòti. Ok. Nou te fè ti sòti, se konsa look lan te ye, ok. So si ke ou te renmen videyo an guys, pa bliye ba l yon like, pataje l a yon moun ou panse ki ap renmen l, ki gen timoun ki ap renmen l. Kite yon ti kòmantè anba videyo a pou mwen pou di m sa w te renmen. Epi n ap wè yon lòt fwa nan lòt videyo. Bye!.